Bonjou, bonswa tout zanmi dat sou yo. Kòman nou ye, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm avèk Dye, ke nou an plèn fòm. Nou di Bondye mèsi paske li fè nou wè plizyè ane, plizyè jou, e nou konnen l ap kontinye fè nou wè lòt toujou. Ke mwen pran yon ti tan pou m di mèsi avèk chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la. E ou menm ki fèk abòne avèk chanèl la, mwen di w byenvni, ke ou fè yon bon chwa, ke ou vin sipòte Dadsou. Mwen vini avèk yon resèt pou nou ki pa anpil, ki vrè, ki tou piti, ke mwen pote montre nou kòman ke mwen prepare yon konfiti tomat. Konfiti tomat la, li vrèman bon si w eseye l, e ou p ap regrèt, paske lè w gen bagay sa yo nan frijidè lakay ou, sa ede w le maten, sitou lè w gen timoun, sa ede w ke mwen menm mwen prepare l, m pa mete twòp, twòp sik ladan l, jis pou mwen kapab pran yon ti bagay, menm ke pa chak maten, men de tanzantan. Ke se yon konfiti ke m renmen anpil, anpil, se li menm avèk chadèk, ke m pi renmen nan tout konfiti ki te kapab genyen. E n ap wè ke mwen gen tomat la, mwen gentan netwaye li, mwen gen kanèl, mwen gen yon ti sèl, mwen genyen po sitwon, sik, esans. Se sa sèlman ke mwen genyen, m ap prepare konfiti a. Lè m ap gade, n ap wè ke mwen, tomat ke mwen itilize a, li se ti tomat piti, ti tomat piti, m kwè yo rele l baby, men wi, baby tomat. Se li ke m itilize. Mwen, m toujou fè tomat avèk, lè m ap fè konfiti, m toujou prepare avèk gwo tomat yo. Men fwa sa, mwen fè l avèk ti piti a, mwen fann li an de, m pa fè l pi gwo moso, e m pa kite l jan l ye a, m pa, ni tou m pa fè l pi piti. Mwen jis fann tomat la an de, mwen retire grenn yo, epi ti tras blanch ak te pase anndan nan, mwen retire l. Mwen gen kanèl an bwa, kanèl etwale m fini, n ap wè se yon vye ti kras, mwen gen sik, mwen gen esans, mwen gen yon ti sèl fen, nou wè se li menm ki nan kiyè lan, avèk po sitwon. Se sa sèlman w ap gen bezwen pou fè. Se pa yon bagay k ap koute pil lajan. Ok, se pa yon bagay k ap koute pil lajan, se sa sèlman ke m te genyen pou m te kapab prepare konfiti la. Ebyen nou pral swiv ansanm avè m kòman mwen te fè l. Pandan w ap gade videyo a, pa bliye pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, pataje l sou paj ou, sou paj Facebook ou, voye ou menm ki gen Facebook, voye yon moun vin abòne avèk chanèl la, vin sipòte nou. N ap gade, nou pral gade kòman ke m pral prepare konfiti tomat la. E gen lòt konfiti ke m ap pote pou nou toujou, m espere ke nou ap renmen yo. E pa ezite kite kèk kesyon, si w ta renmen poze m kèk kesyon, ou kapab kite kesyon, m ap reponn nou tout kesyon yo. N ap wè ke mwen vide tomat lan nan resipyan an, lè mwen fin vide l, ke menm bòl lan ki te gen tomat lan, mwen plen dlo, mwen mete ladan l. E mwen mete tout dlo sa m te ka mete dlo pi piti, men m bezwen po ki sou tomat la, mwen bezwen l byen kwit. Se sa fè ke mwen mete dlo sa, mwen mete, epi tomat la pral rann dlo ankò. Lè sa tomat la pral byen bouyi, li p ap kraze, li p ap kraze, epi po a ap byen kwit ladan l. Sa se ti sèl la mwen ajoute, m ajoute sèl, mwen mete kanèl lan avèk po sitwon an. Po sitwon an, mwen p ap kite li bouyi twòp, m ap jis kite l pou sant lan kapab moute. Lè w ap fè yon konfiti, ou konnen, ou bouyi yon ti po sitwon ladan l avèk yon ti kanèl, nou konnen jan sa ye. Ayisyèn yo konn sa k ap pale a. E se konsa ke mwen mete po sitwon an ladan l. Kounye a, lè l vin kòmanse bouyi, n ap wè ke mwen retire l, mwen pa kite l bouyi twòp pou li pa vin ban m yon gou amè, men mwen retire tou lè de po yo. Mwen kite l ap bouyi jis apre sa pou m al vin ajoute sik la. Mwen kite l bouyi avan, apre pou mwen ajoute sik la. Mwen mete sik mwen, si w renmen bagay ki vrèman dous, mwen mete sik mwen mete a, li te apèn yon 3 tas. Mwen ajoute ladan l. E si ke w renmen sik anpil, Ou kapab fè l dous. Mwen menm mwen pa t mete twòp sik. E ti sèl la m te mete ladann nan se jis pou l kapab ede m avèk sik lan tou pou l pa pran twòp sik. E m renmen ti gou a ladann tou. Men sèl la pa t repete. N ap wè ke l kòmanse bouyi, jan kò l kòmanse desann. Se pa yon bagay ke lè l ap bouyi pou w ap plede brase brase. Pou l pa kraze, m oblije ap sekwe chodyè a jan ke nou wè m sekwe l la detanzantan. N ap wè kwè toutan l ap bon, n ap wè ke l ap fè kim, l ap ratresi. Se konsa l ap ratresi pou l fè, pou li vin près. N ap wè l kòmanse kole. Pa ezite fè resèt sa lakay ou, l ap ede w le maten, l ap ede w si w gen timoun, e pou kapab, pafwa manje w gen dwa poko prè, ou gen dwa bezwen pran bagay anvan w al travay, oubyen ou pa vle pran bagay lou, sa kapab ede w avèk yon bon pen. Se konsa ke resèt lan te pati, mes chéries. N ap wè m kite l, n ap wè jan ke li ye. Mwen vide l pou m ka montre nou jan sòs lan ap parèt, ok. Se konsa, nou wè l pa twò près, ni l pa twò, li pa twò dlo, ok. Ebyen mes chéries, se la m mete fen avèk videyo a. M espere ke n ap wè nan yon lòt videyo ke m ap pote pou nou pa twò lontan e n ap ajoute plis resèt pou toujou. M ap pote plis resèt pou nou. N ap wè ke m pa t bouyi esans lan. Se nan dènye minit lè konfiti m fin bon, se lè sa ke mwen ajoute, mwen etenn fou m, mwen ajoute resèt lan ladann. Babay, a la pwochèn nan yon lòt videyo.